Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki soufri maladi opresyon. Anvan m kòmanse videyo a, m ap tou pwofite okazyon m pou m salye tout fanatik solidè m yo. Mwen renmen nou anpil. E m ap di mèsi avèk tout nouvo abòne m yo tou. Mwen panse w fè yon bon chwa. Nan paj mwen yo, nou toujou pale de remèd natirèl. Nou retire tristès nan kè moun. Nou fè moun ri, epi nou bay bon konsèy. M pa konn nan ki peyi w ap gade videyo sa. M ta renmen w di m bò lakay ou kòman yo rele plant sa. Pou mwen menm, bò lakay pa m, yo rele l zonyon dilin. Ou menm ki soufri maladi opresyon, nou konnen se yon maladi ki anmèdan anpil. Ou toujou gen yon rim sou lestomak ou. Nen w yo toujou bouche. Rim yo kole, yo pa janm vle fini. Ebyen, men kòman ou kapab jwenn yon solisyon avèk zonyon dilin nan. Ou gen dwa fè resèt sa a plizyè fwa. W ap pran yon moso zonyon dilin, w ap graje l. Lè ou fin graje l, ou mèt koule l, jete ti ma a. Apre sa, rès la, jis pran yon 2 kiyè siwo myèl, ou brase l ansanm avèk li, oubyen siwo kann, w ap bwè l. Apre kèlke minit, ou pral vomi anpil rim. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Mezanmi, tanpri, kontinye abòne, gade videyo yo, pataje yo pou mwen. Menm lè mwen menm, mwen pa rekonpanse w sa, men Bondye va rekonpanse w sa. Avan Bondye te kreye syèl la avèk tè a, Li te panse avèk nou menm lòm. Se pa pou san rezon, apre l fin kreye syèl la, tè a, l kreye tout lòt bagay yo, li te fè Adan ki pou te ba yo non. Li te konnen sou tè a pral gen peche, epi l te kreye remèd pou nou. Li di n a sèvi pye bwa nou yo avèk kòs bwa nou yo kòm remèd nou. Epi fri yo, n a manje yo kòm ji nou. Mezanmi, sispann gade moun sou aparans. Ede m grandi paj la. Bòn ane. On lòt fwa nan yon lòt nouvo videyo. M bezwen videyo sa pataje al tout kote nan peyi Dayiti kote Ayisyen ap viv. Babay a la pwochèn.